wè w kòmanse pa jwenn bèl rad pou mete. W ap wè w kòmanse pa jwenn yon bon chemiz. W ap wè i kòmanse twò ta, ou jou sa a, mayèt la pa vle lage w. W ap wè jou sa a, kote w ap travay kay madanm nan, katrè, senkè a rive, yo ba w kivèt rad pou lave ankò. E m p ap ba w manti, ou anprizone sikolojikman palan, espirityèlman, san w pa rann kont. Men gen de gwo demon ki kanpe pou gen w an prizon konsa, pou gen w anprizone. Ebyen Bondye voye nou bò isi a avèk tout Lespri Sen li sou nou pou nou vin libere jan de moun sa yo ki an kaptivite demonyak. E si w kwè l, pa lafwa, nou deklare libète sou tout moun ki la a. Pa lafwa, nou deklare gerizon sou tout moun ki ta malad. Paske Sentespri, kote li ye, li pa gen limit, li antre tout kote, li son de kè, li son de kò, li son de ren, li son de lespri, li son de menm memwa. Aswè a, Senyè a chwazi m, li voye m vin di ou, jou delivrans ou a rive. E si ou vle, l ap antre lakay ou. Si ou asèpte, si ou ouvri pòt kè ou ba li, li ap antre nan kè ou e l ap abite nan ou menm. E l ap fè de gran bagay pou ou. Vèsè 2. Li voye m anonse ke lè a rive pou Senyè a vin delivre pèp li a. Bondye beni w wi. Konbyen moun ki kwè lè a rive pou pèp Makofliw delivre aswè a? Konbyen moun ki kwè pèp Makofli dja nou delivre lè a lè a rive? Daprè liv Ezayi 61 vèsè 2, Senyè a voye di nou lè a rive pou l vin delivre pèp Makofli yo a. Bondye beni w wi. Kriye delivrans nan lavi mwen. Ah ou pa entèlijan. Yon moun ki entèlijan di delivrans nan lavi mwen. Gade, di vle pa vle m ap delivre. Ou poko konprann, fon panse. Gade byen èske w nesesite delivrans. Pa repete pawòl pou repete. Pa di koze pou di. Men gade pou wè wi èske w gen yon delivrans ke ou bezwen fè nan la nan lavi. Si w santi w pa gen oken baryè, si w santi ke ou pa bezwen delivrans, pa di, paske pa pale pou pale. Mwen bezwen 2 moun pou pi piti o pou plis ki santi yo bezwen delivrans pou di avè m, delivrans nan lavi mwen. Kanta pou mwen menm fò m delivre. Ah, dyab bo manman m pa ka enpeche m delivre. Gade gon moun la aswè a ki ta sipoze delivre. Gen yon moun la aswè a ki ta sipoze delivre. M pa konnen se te yon fanm, se te yon gason, men m vin di w aswè a, jou delivrans ou an ri. Oh Lord. Jou a rive pou Bondye nou an vin tire revanj pou nou. Konbyen moun ki dakò e Bondye pou tire revanj pou ou? Yo bouke fè konplo sou ou. Yo bouke di yo te wè w. Men gen yon moun ki ka fè revanj pou ou tande. Li se Letènèl dèza. Ebyen li di lè a rive li pral vin tire revanj pou pou nou. Gade rete silans tande. Letènèl konbatra pou si vous gade. Ann avanse. Li voye m ankouraje tout moun ki nan lafi nan lafliksyon. Gen moun ki panse dèske l pa gen yon doulè, li pa gen yon zong, yon pye k ap fè l mal, li pa nan lafliksyon. Men gen yon lafliksyon mantal ou gen dwa genyen, sa pi rèd ke yon kout manchèt ke w gen nan ponyèt ou. Sa pi rèd ke yon blesi ke w genyen nan yon zong pye. Pafwa lafliksyon konn si tèlman pote nou ale, nou konn menm arive bliye tèt nou. Bondye beni w wi. Nou konn menm ap rive bliye famiy nou. Nou konn menm anvi vle pann tèt nou.